Wi, ankò yon fwa, nou ap pouswiv avèk devlopman etid konesans sou pawòl Bondye nan seri plan de pwogramasyon de sali e de jijman ke Bondye li menm li konfye a Abraram e ki se yon referans menm de la fin des temps. Ok, nou di sa deja, e Abraham se yon referans menm. So, sa vle di ke si nou bezwen konprann fen tan, nou bezwen etidye Abraham anpil e ses descendants. E nou wè ke nou manje le pain de vie ki se posterite a. Se posterite sa a ki non sèlman yon espri, men ke nou kapab tou nouri de espri sa a pou nou kapab viv etènèlman. E nou wè ke non li se la parole de Dieu. Pa egzanp, nan Apocalypse chapitre 19, a kontinye au verset, jusqu'au verset 13, depi le verset 11, nou wè gon syèl la louvri epi gon cheval blan ki parèt epi gon moun ki sou cheval blan an ki rele fidèl e veritab, e l ap konbat e jije avèk jistis, ki se la parole de Dieu. E nou wè zye l se tankou yon flam dife, e tèt li te reyèlman gen plizyè kouwòn ladan l, epi yon non te ekri sou li menm, e ke pèsòn moun pa t ka konnen. E li te genyen sa yo rele yon vètman tou, ki te gen koulè san ladan ni, e non li se la parole de Dieu. Voilà le nom que les enfants de Dieu, eh bien, se sont revêtus de ce nom-là qui est la parole de Dieu qui nous enveloppe et couvre nos iniquités, et par le sang précieux de Jésus-Christ qui te vèse à la croix. So, se non sa nou vin pote, menm jan lè nou marye avèk yon fi marye avèk yon gason, li pote non gason. Ebyen, nous portons le beau nom de Jésus-Christ, et parce que nous sommes devenus une même, nous sommes devenus, sorry, une même plante, nous sommes devenus une même chair ansanm avèk Jezikri. E se sa k fè, otrefwa, nou te di sa, wi, otrefwa nou te steril, nou pa t ka anfante, ou konprann, men kounye a nou kapab paske nou gen yon epou ki pèmèt ke nou kapab diplike, nou kapab pwokreye e donner des enfants spirituels. Se te non nou, nou te meprize, nou te egare, nou te delese. Pa egzanp, nan Ezayi 62, vèsè 4, li fè nou konnen yo p ap rele nou delese ankò, yo p ap rele nou dezole ankò. Wè, lavi a pral fè sans, men yo va rele nou moun Bondye pran plezi nan li. Ala bèl bagay, en! Ala yon bèl kreyasyon Satan pa ka detwi ankò. Yo p ap rele nou yon moun san valè ankò, men nou p ap yon tè ki sèch, ki pa awoze, men yo va rele nou yon tè depouz. Nou vin epouz, nou vin gon mari, en, paske Bondye pran plezi nan nouvèl zèv ke nou ap pwodui, ki pa zèv mòt yo ankò. E nou vin gon mari, sa fè nou gon fyète, paske nou pote non yon mari. Nou pa t ka gen mari avan. Tout moun ki t ap koutwaye nou, yo pa t vle yon mari pou nou menm. Yo te vle banboche, yo te vle pran plezi, ou konprann? Yo te vle pase yon tan, men lè w gen vrè epou a, lè w gen vrè mari a, li ret avè w pou tout tan va gen tan. E nou wè se Kreyatè nou menm ki vini epou nou nan, selon Ezayi 54 vèsè 5, e non li se Letènèl dèzame. E Redanmtè li, e ki se Jezikri menm, ki se Redanmtè a, ki fè redanmsyon an, ebyen, nou wè ke se non sa a nou pote, e li rele Bondye ki se Bondye tout latè. Amèn. E se sa k fè non Abraram oblije chanje, paske fò nou pote non sa a. E yo rele Abraram papa anpil nasyon, jan nou te li l nan Jenèz 17 vèsè 5. Non Sara oblije chanje, paske Bondye vin fè l yon mère de toutes les nations, la kote ke tout moun ki sove, ebyen, ou se pitit. Sara, ou se pitit Abraram. Kèlkeswa, e plis, se pa nasyon fizik. Nasyon fizik, fizik rete fizik. Ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. Oke, fizik rete fizik. Ou bezwen yon anfan espirityèl, asavwa ki gen lafwa, menm jan Abraram te gen lafwa, e pou Bondye kapab, pou ka efektivman yon pèp ki apa antyè pou Bondye. Oke? So nou di Bondye mèsi pou sa. E jounen jodi a, apèl la li lanse, li lanse, il est encore temps aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. E kite levanjil la, il y a toujours de l'espoir, il y a toujours de l'espérance, ebyen, pour celui qui vit, hein, L'espoir fait vivre, se pa sa? So nou di Bondye mèsi, avant qu'il soit trop tard, avan ke nou kite tè sa, ebyen, li pèmèt ke nou anba odisyon pawòl la, n ap tande li, e ke pawòl sa, li kapab mete lakay nou yon bòn volonte, bon santiman, li kapab efektivman pèmèt ke nou kapab soumi e pou nou kapab kite la volonté de Dieu fèt nan lavi nou, afen ke nou kapab eritye, ebyen, ce caillou blanc, cette postérité d'Abraham qui est une bénédiction disponible à toutes les nations. Amen. Nou di Bondye mèsi. An nou pa kite nou preokipe pa les choses, les bagatelles, les choses éphémères, les choses passagères de ce monde, men an nou fokis, an nou opte pou sa ki p ap detwi, sa ki ap reste pou tout tan, sa ki reyèlman yon trezò, ebyen, ke nou kapab resevwa isi e ale avèk li dans l'éternité bénie. An nou fokis sou li, an nou fè l yon priyorite nan lavi nou, afen ke nou kapab efektivman heureuse. Yo p ap rele nou delese ankò, men yo va rele nou yon fanm de valè, yon fanm prestigyez, yon fanm konsidere, paske Bondye fè nou gras. Nou ap kite w pou le moman e nou va retounen rejwenn ou ankò pou lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Ke Bondye beni w.